E, madam, mesye, sa se arive manifestasyon k ap vini nan Kantoto, jodi lendi 17 oktòb 2022, manifestasyon ki lanse pa lidè karismatik, lansyen senatè Moïse Jean Charles, lidè pèp la. Se dè milye moun ki deja prezan nan kad mouvman sa. Men kòman arive manifestasyon an, men kòman arive manifestasyon an, bò Kantoto, bò baz BLTS, se konsa sa ye, se dè milye moun ki fonn beton an, e madam mesye, madam mesye, se dè milye moun ki deja file beton an avèk lidè karismatik la, Moïse Jean Charles, lidè pati politik Desalin nan. Se dè milye moun ki prezan, e madam mesye, sa se manifestasyon k ap rive la, e madam mesye. E nou ka wè l, e se dè milye moun ki prezan. E madam, mesye, men lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, e ki deja nan tèt manif lan, ki ap pase, e men ni, e fòk nou ka remake foul la, e se yon foul konpak, e avèk lidè pati politik Desalin nan, madam, mesye. Se dè milye moun ki prezan nan kad jounen mobilizasyon kont pouvwa an plas la, kont Ariel Henry, kont tout lèzeskip yo, ekip kowonpi yo, anbasad Lèzetazini, Kanada, e jan n ap gade l la, e pa gen fo fim nan sa. Se dè milye moun ki prezan nan kad jounen mobilizasyon sa a pou di non avèk pouvwa an plas la, non avèk lokipasyon. E madam mesye, nou ka wè l, sa se manif lan k ap rive la, k ap rive bò baz BLTS, e tou prè Kantoto, blòk 42, ki ap pran direksyon anbasad. E madam mesye, nou ka remake sa, ebyen, s on foul. E fòk mwen di w, gon yon branch, e gon yon branch ki sou ayewopò a ki poko rive, e jan n ap gade l la. Madam, mesye, sa se konsa sa ye avèk lidè pati politik Desalin nan, madam, mesye. Fòk mwen di w, se sèl lidè politik ki ka fè l konsa nan tout peyi a. Li fè l nan Nò plizyè fwa, li fè l nan Lwès. Jodi a li fè l ankò, li fè l nan Ench, li fè l nan Nòdès. Trè byento nou gen pou fè l nan tout lès peyi a, nan tout depatman peyi a. E avèk lidè pitit Desalin nan, e s on foul imans k ap pran direksyon anbasad Lèzetazini. N ap avanse, ann nou swiv foul la k ap avanse onivo anbasad Etazini. Se dè milye moun ki pran beton la, e ki pran lari a, e avèk lidè pitit Desalin nan, pou yo di non, e nou remake, e foul la, e k ap avanse, madam, mesye, e foul la k ap avanse. Vwala, madam, mesye, n ap avanse. Madam, mesye, tout sa se foul la k ap pase toujou. E se foul la ki toujou ap pran direksyon anbasad. Madam, mesye, se foul la k ap kontinye moute. E fòk mwen di w se yon foul imans. Se dè milye moun ki pile beton an avèk lidè pati politik Desalin nan. E jodi a, e se nou k ka fè l. E ou pa nan vòlè, ou pa nan anyen, ou pa kidnapè. E tout sa se foul la k ap pran direksyon anbasad. Fòk mwen di w nou toujou kanpe bò baz BLTS la, e kote foul la k ap moute toujou. N ap avanse, an nou kite sa pou moun yo wè kòman sa ye. E pa gen manti nan sa, apre lidè politik ki ka fè sou beton an la, apre lidè politik ki ka mete pye l sou beton an nan tout peyi a, kote avèk plizyè moun e nan kad jounen mobilizasyon nasyonal tout peyi a. E fòk mwen di w, se dè milye moun ki pran beton an, ki di Viv Moïse Jean Charles, viv lidè pati politik Desalin nan. E madanm mesye, e nou wè tout bagay. Sa se foul la k ap moute toujou. Kote Moïse Jean Charles nan tèt manifestasyon an k ap dewoule. E nou remake, pitit Desalin yo, nwa e wouj, nan kad jounen mobilizasyon, lidè pati politik Desalin nan lanse nan tout nwa. E madanm mesye, nou pral koupe foul la, pou nou koupe foul la. E n ap avanse, e toujou. Ann avanse. Madanm, mesye, e foul la toujou ap kontinye mwen menm. E mwen la toujou. E nou t ap fè nou viv kòman sa ye. N ap fè avanse pou pi devan. Tchaw!